Oh, Didier, sa k ap fèt la? Poze kò. Sa k gen Jameson, men byen fre ti tèt tenis li ba, sa k gen menm? Tande papa, m gen randevou ak Gaël la. M pral kote l, m pral sa m pral gen randevou m al kote l. La e sa k fè m cho la pou m pati menm. Randevou pa ka rate menm. Talè, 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 talè. Granm maten sa w gentan nan randevou menm. Alèz menm. Ba nou fanm nan, fanm pa m gade. Ou pran fanm nan? Ya. Hey! Men ou tou kraze randevou an, se bon la. Kijan? Bay fanm an, mwen, bay sa yo. E ou menm, yo, sa Yo, bon, sou prese, ou konnen patnè mwen yo, mwen pa ka ba di. Ann pale non. Ti fanm nan jan Ana, papa. Ana? Sexy a? Ou konnen, yo, fanm sa gon jan li rive sou mwen nèt la. Pandan m poko konn sa, m depoze m nan telefòn mwen. Epi, m t ap li video. Epi, m kòmanse pase, l ap admire m, l ap gade m, bagay. Epi, pase, l salye m, bagay, tout bagay nòmal. O, o. Lè m rive, manzè ap di m kòman mwen renmen l. Kòmsi mwen m pa t menm enterese twòp. Ou konnen, m t ap gade l tou. Manzè ki rive sou ou. Wi, men manzè ap di m kòman m renmen l, bagay konsa. M tou enterese, ou konnen. Gen de okazyon m jwenn ou pa ka rate yo. M toujou enterese ap met pawòl, ap met may. Epi, nou renmen, frè. Ti fanm nan avè m la, bagay. Mwen bèl fanm nan, wi. M gen pou m prezante w li menm. Bagay, kòmsi bagay. Ebyen, n ap pale a, ou pa ka pran m nan pale la epi w fè m rate randevou. Yo, fò ale vre, apa. N ap pale frè. Yeah, man. Je sais, parfois j'ai pu te rendre triste. Je reconnais que j'ai pu être égoïste. On a tous les deux nos torts, mais notre amitié vaut de l'or. Je n'ai même pas vu grandir ton fils. Kèt mesye! M panse Gayou t ap gentan rive la, men sa k fè sa menm? Bonswa Jameson. Bonswa Gayou. Eskize m wi pou reta la. Ah bon, pa de pwoblèm. M ap tann ou lontan la wi. M te jwenn yon ti blokis sou wout la, fè m pa t ka rive. Ah dakò. Men, pou jan w di m pa konn jalou, li pa konn si w vin la? Non, li pa konnen non. Se yon manti m ba li ki fè m rive la. Ah bon, ou nan bay granmoun manti? Si se yon manti pou m ba li pou m vin fè l, ou pa aksepte? Ok. Gayou, pa bliye rankont nou la, li gen yon bi espesyal, pa vre? Wi. Aprè tout sa m te fin di dènyèman yo, mwen te kwè tout moman ou sot pase lakay ou ap reflechi sou mo sa yo ta sipoze gen yon panse, pa vre? Aha. M kwè sa. Gayou. Wi, Jameson. M pa ka tann ankò. Depi aprè m te fin rankontre w, m te fin di w sa, se sèlman yon sèl bagay m ap tann nan ou. Genyen w bò kote m. Antanke yon pi bèl flè ke Bondye te ka fè n kado nan lanati. Mwen ta vle bò kote w pou m ap pran yon pi bèl bonè pou m ap degaje. Ban m yon chans, Gayou. Mwen di w, menm sa fè m pa t aksepte w pitit la. M pa vle pran nan blofè w yo. Paske nou menm majorite deyò a se blofè nou ye. Gayou, m pa rete kwè sa. M plis kwè ke m renmen w olye pou m ta blofe w. Yon bèl moun tankou w, ou pa merite soufrans. Soufrans pa fèt pou ou, Gayou. E vre, e poutan, valè bèl moun k ap soufri, m pa jwenn rezilta pa yo a non. Gayou, ou mèt kwè m chérie. Je t'aime. Gayou, mwen vle bò kote w. Ban m yon chans. Wi Jameson. M aksepte. Men avèk yon sèl kondisyon, m pa vle pou w fè m soufri toujou, pa mizè paran m rayi m toujou. Gayou, m ap redi w sa ankò. Mwen renmen w anpil. E si toutfwa ta fè, ta jwenn yon moun k ap fè w pase mizè, l ap di pou li anpil. Se pou rezon sa k fè mwen vle gen w nan vi m pou m ka fè w viv pi bèl moman w yo. Paske m pa ta vle soufrans pou ou. Men. bagay, ou konprann mwen, ke m renmen w. M konprann ou deja wi, James. Enben, sa vle di, apati de jodi a, mwen menm avè w, nou renmen. Jameson, ou kwè m ka konprann sa? Cheri, m ta vle se ou pou ta di m prèv la. Kòman w ta vle m di w sa? Salut Ana. Salut Vedjou. Kòman w ye? Mwen anfòm, e ou? Mwen anfòm. Bon, Bondye k fè m kontre w sou wout mwen la. E vre, ou gen news pou mwen? Wi, m gen news pou ou. Ban m news. Ou pa raple w avan yè, jou nou t al kontre avèk medam yo? Wi, mwen raple m. Ok. Avan sa, m t al kay Mia, wi. E vre, sa w t al fè? Oh, m al lakay Mia byen deside. Chans pou mwen, lè m rive m jwenn li pou kont li. M pa konn si sè l la te la, bagay sa m pa konnen. Lè m rive, m poze l kesyon, kisa l vle pou Gayou? Li di m Gayou se zanmi l, li bezwen byen pou Gayou. Ki nèg sa yo l ap chache pou Gayou a? Byen l bezwen pou li la? Wi, se sa m jis di l. Mwen mande l, pil nèg sa yo l ap chache bay Gayou a, èske se byen l bezwen pou li? Pa okipe Mia. Bon, mwen, li tèlman fè m fache, mwen manke kraze chèz li. E vre, nou t ap goumen? Non, nou pa t ap goumen, jis li te fè m fache. Bon, wè, li di m yon mo, ou konnen se fanm lari medam sa yo ye. M bliye mo a. Pa bay tèt ou pwoblèm pou bagay sa yo. Non, mwen m pa bay tèt mwen. An menm tan, m gon news pou ou wi. E vre? Wi. Bondye k fè nou te rankontre. Pitit, m gon ti mennaj. E vre? Wi. Bon, ki bò kwaze avè l? Etan m ta pral nan makèt la avan yè, m wè li ansanm avèk yon ti gason yo rele Jameson. Ok, m konn wè yo. M wè, waw, ti gason sa, yon bo gason baz. Misye tèlman nan sans mwen, anfen. M wè l ap vini li menm avèk Jameson, nèke rive sou misye baz. Ou menm ki rive sou li? Wi. Oh, ou vle rantre nan klan medam yo? Oh non non, m pa menm jan avè yo. Ou wè jès sa w fè a la, se jès Mia, se Mia k sanble avè jan de bagay sa. Oh, ou mete m nan kad Mia? Wi, oh. Mia gen nenpòt 4, 6 nèg, mwen yon sèl li mwen genyen, ki se G-Dave. Ok, sonje gason kounya lè se ou menm ki rive sou yo, kou ta rive yon kote avè yo, y ap di se ou ki te renmen yo, ou pa raple w sa? Wi, mwen konn sa. Men m pa kwè sa ap rive, paske se li k pa m nan. Ban m di w. Mwen renmen l. Ou renmen l? Wi. Ou ka toujou renmen l, men se pa wè a non ki nesesè. Bon, fò w ta konnen ki jan de moun li ye avan, bagay sa yo. Ah, li pa yon move moun, depi sou jan li ye epi avè moun li pran pa yon move moun. Kòman w fè rekonèt li pa move moun? Oh, depi sou fason ou wè yon moun, ou deja konn kiyès li ye wi. E vre? Wi. Ok, wa sonje mesye yo se blofè yo ye, pa vre? Wi, mwen konn sa. Ok, wa sonje se sèl nou k ka ret zanmi? Wi, sèl nou k ka zanmi. Ok, yon lòt fwa. Dakò. E mesye Maken. Mesye doktè. CV sa nou pap rele moun nan ankò paske a bagay kowona sa li pa lè pou nap pran moun nan biwo ankò. Monchè afè kowona sa li danjerez anpil wi. E nou k fè pwovansyon menn. Lè moun nan vin la fòn ta tekstel avan menn. An pasan menn, m te gen pou felisite w wi papa. Wi. Paske m sonje dènyeman ou te envite m al lakay ou. M te gen pou felisite w paske ou te envite m manje lakay ou, etanke direktè travay ou, sa te vrèman fè m byen. M te gen pou m te felisite w tou paske m vrèman apresye fanmi w, paske m vrèman kontan yo apresye moun yon fason, m vrèman renmen yo. Sa fè m byen anpil e m gen pou m felisite w plis toujou paske w pèdi anpil tan pou pitit fi w la, espesyalman Gayou. E m vrèman apresye madanm ou paske fanmi an se yon fanmi k reyini vrèman. Nou vrèman ini nou. Nou vle pou pitit fi nou an gon bon edikasyon. E sa se yon bèl vi tou. E toutan l ap grandi, li jwenn papa l ak manman l pa janm nan kont. Nou rete alèz, se yon bèl bagay li ye. An pasan frè m, m te gen pou m tou mande w tou paske mwen menm pou kou m pran nan relasyon, m pa kwè Chak fwa pou m ta pale de on nèg de relasyon mwen menm, sa koz dlo prèske koule nan zye m, men elas, èske ou menm a madanm ou, nou fidèl, nou youn konprann lòt dèfwa? M te gen kesyon sa m te poze w byen lontan, men m te santi l vrèman raz pou m pale w de fanmi w. Byen ke w ap travay la avè m, se direktè, fò nou alèz, fò n pale menn. Sa w panse? Bon, mesye le direktè, m byen konpran, m byen kontan dèske w poze m kesyon sa wi. Mwen madanm mwen, nou alèz. E madanm mwen m renmen l anpil e l renmen m tou. Mwen prè pou m sakrifye vi m pou li. Mwen gen anpil jèn gason nan mond la. Mwen renmen fanm moun. Men madanm pa m pa pwoche sou li vre. Sa pase, sa w fè? Pa di m w al nan fè vyolans. M ap pete bal sou yo. Non mesye Mike, ban m di w, fò w reflechi, met tèt ou sou tèt ou paske depi w leve ou jwenn sa menn, ou jwenn madanm ap twonpe mari, mari ap twonpe madanm menn. Fò w pa fè l konsa menn. Èske w remake madanm ou nan ti pa chat andeyò san w pa konnen? Non, m pa remake sa men si tout fwa yon nèg ta vini, m ap pete bal nan tèt li. Monchè kanmenm m felisite w pou pawòl ou men kanmenm m pa renmen sa pou ou, konsèy m ap ba w, e pale plis a madanm ou pou w konprann li pou l konprann ou pou sa pa rive pi lwen frè m. E m panse tou li pap twonpe m. Enben pa gen danje. E tande non, rive nan biwo sekretè la, voye l pou mwen paske m bezwen l. Pa gen pwoblèm. Gon nòt m pa jwenn, fò l ta fè m jwenn li. Ah ok. Ok frè m. Alo? Bonswa madam. Kòman w ye? Bon m anfòm wi. E vre ok pa gen pwoblèm m ap voye chèche w. Dakò. Sekirite! Mesye Sandro. Rive kontre yon moun deyò mwen silvouplè. Sa k ap fèt madanm? M byen. Kòman w ye? M anfòm. Anfòm? Kòman se, kòman pitit ou la ye? Tout moun anfòm gras a Dye. M kontan wè w anpil wi. Tèt chaje. E kot Mikens? Myken, m voye misye al chèche yon bagay mwen. Li pap vin kounye a? Bon, m pa konn a kilè l ap vini, men m pa kwè l ap prese vini. Ou te sipoze ba l la. Kanmenm, m ap rele l nan telefòn, m ap di l li pa bezwen pou vini paske m pa la. M pa envite w chita non, pa t ap chita. Oh, pa chita, non, chita. E ba kote m vin. Sa k pase menm, kòman w ye? M la, e ou menm? Sa k ap fèt? M poze. Ou wè depi avantyè a nou pa wè, m pa konn sa k pase, kòman w ye menm? M anfòm. Kòman pitit fi a ye, li pa vin la ankò? Non. Li vrèman anvi wè w wi menm. Mwen menm tou wi, malgre m wè w pa twò ret sou mwen bagay sa m Li pa pa ret sou ou. Ou pè Maykens? Non, m pa tèlman pè Maykens, okontrè pou yon moun fè yon pran yon vitamin, li pa gen anyen l ap pè non. Humm e sa m ta di tou paske. Ou se yon vitamin. Paske m wè w pa bay, ou pa rele m sou telefòn e pandan m rele w la m di w menm deyò a e lè sa. Non, m vrèman kontan paske m pa t atann pou w t ap vin la tou. E si m te konnen w t ap vin la, m t ap se yon ti bèf m t ap mete la. Oh! Yon lòt jou w ap rezève l pou mwen. Pa gen pwoblèm, m kontan anpil. Pawòl sa menm an pasan, m wè w byen fre. Mèsi kanmenm, ou konnen. E pou sa n ap travay, n ap tann jou lanmò nou. Ou byen fre, ou gwo wi. Kòmsi w te gen moun k ap pran swen w. Mèsi anpil. Bon, moun k ap pran swen m lan, m panse se ou l ye, men malgre l pako kounya. Sa k fè sa? An, depi avanyè sa a nou fin gen afè nou, epi w di m konsa li poko sa? An pasan, manje w te envite m manje lakay ou a, l vrèman bon. Se ou ki te fè l? Wi. Aprè sa, ki moun ankò w panse k ta pral fè l? Sèl ou ki ta pou fè l. Pa fè sa non, e fanm mwen ye wi, m gen 10 dwèt. Tèt chaje. Pa fè sa cheri a. Bon, m poko konnen kilè n ap ka fè yon ti sòti, paske m gen anpil bagay pou n pale. Yon moun tankou w, chak fwa w pale, m panse lanati vrèman kontan wi. De kisa nou pral pale menm? De tout sa ki enpòtan. Bagay ki pi enpòtan an. Wi, ou konn sa deja. Yo konnen tout sa ki enpòtan an, wi, sa nou yo sanble. Pa gen pwoblèm, ok. Aprè sa menm. Bon, tout bagay anfòm. Bon, m pa konnen petèt. Èske ou reyalize Maykenn p ap janm konprann anyen de sa k ap fèt la? Sa l pral konprann nan? E ou menm ki toujou ap met nan tèt ou l ap konprann yon bagay. Li pa met nan tèt mwen, m on ti jan pè dèfwa paske de bagay w al foure tèt ou ladan l ka antrave menn. Oh. Bon Maykenson li menm sa. M pa wè sa, mwen m pa wè sa l ap fè nan vi m toujou non mwen menm. Tèt chaje, men jere l toujou paske si l konnen mwen menm li p ap bon pou mwen paske ou konnen e mwen ki direktè la, l ap Okontrè, m ap pi byen kontan. M ap pi byen kontan, m ap gen nèg la nèt. Ou gen m wè w pè, m pa konn poukisa w pè la non mwen menm. E pa pè si m mouri ou p ap santi w on ti jan. Si w kisa? Si m mouri, si Mike Kòman sa si w mouri an? Non, m panse Mike ka touye m. Gate sanm monchè, ou lach. Si ou lach di m. Paske m pa an afè avèk moun ki lach. Ok, eskize cheri, m p ap di sa ankò. Fò w gen kran. Oh, pa fè sa. M p ap di sa ankò. Ok. Met tou de pye w. Mèsi. Mike poko vin la? Non, Mike pa ko menm, paske kote m voye misye a, m te rele l, li pa t jwenn moun nan, m te voye l lakay li. M pa kwè l ko ap vin la. Ou si? Non, ou pa bezwen pè cheri, non. Paske nèg sa, li tèlman enbesil. Li deja gwo sou li deja, si l vin la. Pa talè. Oh!